On dlo sikre patnè. Sa tèlman gou baz. Li dous tankou piman pike. Tonnè kraze m e ke w yo koupe. Ke w yo koupe. Ke m yo koupe sanwont. Pa gen lajan. E chan w ye? Oh! Sa m fè misye la menm? W al manje lakay nèg la? Yes. W al manje lakay nèg la? Bagay m poko janm fè non frè m. Sèl ka m ap mwen papa mwen menm. Yèswa avè m k ap ekri afè. Kòman sa? Mwen misye ap text mwen bagay l ap. Wi, l ap fè l vre, l ap fè l vre. Non patnè pa ban m di w. M ap ekri on fanm, on bèl fanm. M ap ekri on fanm men. E foto madanm mwen met sou stati mwen menm. Sou pwofil mwen. Bon sa l ap di ka foto a fanm nan m ap ekri. Yo sanble avè m ou t ap ekri afè. Men tenten. Ou ka touye misye wi. Sa vle di foto madanm ou. Ou met sou pwofil mwen frè. Misye ap ekri madanm mwen. Ah monchè men, ou pa benyen fache, ok, rann mwen sèvis. Ou pa benyen fache pou sa men. Ki sèvis m pral rann ou la men? Enben, montre l mesaj yo. Pou m al montre l mesaj. Ou pa janm konn.